Nan nouvo videyo sa nou pote pou ou a, nou vle pale w de yon depòtasyon Lèzetazini li menm li fè. Donk, anpil moun pa konfime èske se yon fè reyèl. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon, èske se vre genyen depòtasyon ki te fèt pa Lèzetazini vrèman? Anpil moun pa kwè si se vre. Jodi a, nou vin eklèsi w, nou vin ba w tout verite sou depòtasyon sa li menm ki te fèt. Donk, nou ap envite ou rete swiv videyo a, nou pral esplike w. Bonjou! Bonswa entènèt! Mèsi ou menm ki pa janm sispann, ki toujou kontinye gade videyo nou yo, ki toujou kite like la pou nou, e ou menm tou ki kontinye ap abòne w ansanm avèk kanal la, nou di w yon gwo mèsi. Donk, nou menm jan ke nou te pwomèt ou a, n ap toujou fè anpil efò pou nou kontinye enfòme w. Malgre nan jou ki te pase yo, ou kapab remake nou te fè kèk jou nou pa t pote videyo pou ou, men nou pwomèt ou nan jou sa yo, nou ap kontinye pou nou enfòme w. Kisa li ye? Donk, sou depòtasyon sa a, nou kapab di, nou kapab enfòme w jan ke nou di l la. Peyi Lèzetazini li menm li kontinye ap fè a. Donk, nan jou ki pase yo, donk, Texas ki se presizeman yon eta ki fè yon depòtasyon ki depòte 102 Ayisyen, epi 102 Ayisyen an se 102 adilt, epi genyen 17 timoun donk ki patisipe nan depòtasyon sa. Donk kisa li ye? Depòtasyon sa li menm li rive fèt, se paske nouvo prezidan sa li menm nan sa ke li t ap di, li pa t deside pou li te fè depòtasyon. Men pati repibliken an li menm, jan anpil moun konnen l deja, donk fwontyè sa ki se fwontyè Texas la, se youn nan fwontyè ki fè pati repibliken. Donk piske prezidan an li menm li pwomèt pou li te fè bay 100 jou san ke pa genyen depòtasyon, donk pati repibliken an yo menm yo te revolte. Yo te di ke yo menm nan 100 jou sa a, yo menm y ap bay 14 jou. Ebyen, depi 14 jou a fin pase, ebyen tout rès moun ki vin konble yo, donk tout moun sa yo patisipe nan depòtasyon. M pa konn si n konprann sa ke mwen di a. Sa vle di prezidan an li menm, li fè konnen l te bay 100 jou. Pa gen dwa gen depòtasyon, men jan ke mwen sot di nou an, fwontyè sa ki se fwontyè Texas la, se pou presizeman pati repibliken ke li ye. Li pa pou pati demokrat. Ebyen, piske prezidan an li menm li te di ke l ap bay 100 jou, yo menm yo te di ke se 14 jou y ap bay, ebyen a la minit ke 14 jou sa fin pase, ebyen yo ap kontinye fè depòtasyon. Donk sou zafè depòtasyon sa, anpil moun ki patisipe nan depòtasyon sa, anpil Ayisyen yo ki presizeman ki patisipe nan depòtasyon sa, se yon seri de Ayisyen donk ki te antre al fèmen, donk san ke yo pa gen timoun, kisa ke li ye? Pwogram nan, se yon pwogram fanmi ke yo te mete sou pye presizeman pou Ayisyen. Kisa ke li ye? Gen anpil moun ki tande moun ap libere, yo tande prezidan an di ke li pral libere moun, anpil moun ki pote tèt yo ale san ke yo pa gen ni timoun, yo pa gen anyen. Men kisa ke li ye? Pa bliye ke, chers amis, Lèzetazini se premyè pwisans mondyal. Kèlkeswa lè fason, donk prezidan an li menm li p ap janm pale nan yon fason pou li di ke l pral lage peyi a yon fason jan tout moun panse l la vebal vebal konsa. Li pa t konsa e l p ap janm konsa, chers amis. Paske Lèzetazini se premye pwisans mondyal. Donk nan tou lè fason ke li ye, prezidan an li menm li fè pati demokrat, kòmsi l ap pale nan yon fason ki nan avantaj imigran. Men nòmalman, pa janm panse ke l kapab lage peyi a yon fason veval veval konsa, chers amis. Donk se nan sa anpil moun pran. E se konsa tou gen anpil moun, donk sa byen regrèt mwen, ki depòte. Donk se yon seri de moun ki gen timoun ki apati de laj 2 zan, 3 zan, 6 zan. Donk se yon seri de timoun nan laj sa yo ki depòte. Men pa bliye ke depi lè mwen menm mwen konnen Lèzetazini li menm li ap fè depòtasyon, li pa janm depòte yon moun ki ansent tankou ki pral akouche. Donk sa pa janm ke fèt. Donk nòmalman, chers amis, sa ke mwen menm konsèy m ap toujou pote pou nou, li toujou enpòtan pou nou pwoteje tèt nou, donk e swiv sa ke enfòmasyon ki ap tonbe avan ke nou pote tèt nou ale. Dakò? Paske chak fwa w ap antre nan yon peyi, donk se pa mwayen viza ke ou gen nan men w, li toujou enpòtan pou w pran anpil, anpil prekosyon, chers amis. Toujou gen yon pwovèb granmoun ki di ke prekosyon pa kapon, chers amis. Li toujou ankò mye, li toujou ankò bon, avan ke ou fè yon seri de bagay, pou ou oblije toujou swiv, donk enfòmasyon ki ap tonbe, sa a se youn nan bagay ki ankò mye pou ou, chers amis. E nou konnen byen, vrèman, donk, isi Ozetazini, gen yon lavi miyò. Konprann? Donk, se la ke nou kapab di prèske tout moun ta renmen pile. Men, nòmalman, tout moun p ap janm kapab pile l. Men, nòmalman, nou kapab di vrèman, isi Ozetazini, gen yon lavi miyò vrèman, chers amis. Donk, nan sans lan, gen anpil bagay vrèman avèk nouvo prezidan sa ki pral chanje. Paske moun li mete ki se chèf imigrasyon nan moman kote nou ap pale a la, donk se yon imigran ke li ye, se yon moun ki te rantre tou, donk inegal nan peyi a, te vin mande azil, donk ki vin chèf imigrasyon jounen jodi a. Donk nou konnen vre anpil bagay pral chanje. E se konsa nou vle pale w tou, chers amis, sou dosye moun tps prezidan an te pale ke li pral fè moun tps sa yo e yon seri de moun ki te gen viza ki te vin travay ki te tou rete, li te di ke moun sa yo, li pral fè yo jwenn rezidans. Donk, aprè tout bagay sa, moun nan pati repibliken yo, donk yo pa t fin dakò. Donk, prezidan an li menm, lè ke pati demokrat la, pati repibliken an li menm li pa dakò, donk li mete dosye sa yon ti jan a lon tèm toujou, paske si lè prezidan an pase yon lòd konsa, si pou lwa a li menm li respekte, fòk gen pou pi piti yon 10 senatè nan pati repibliken an ki aksepte ansanm avèk sa ke li di a. Men si pa genyen, donk l oblije, lwa a oblije pa kapab vote. E sa k fè nan sans lan, bagay sa yon ti jan rete toujou paske senatè repibliken yo, yo menm yo poko dakò. Men nou konnen kèlkeswa jan sa ye, donk ap gen yon ti pasyalite kanmenm nan sans lan. Se sa k fè nou toujou di w, chers amis, pa fè anyen ke w ap fè an tèt cho. Toujou poze sanw, pran sanw epi pou w kapab swiv sa ki ap fèt yo. Jan ke nou toujou di w la, chers amis, nou pwomèt ou n ap enfòme w de tout enfòmasyon ke nou konnen ki ap pase par les États-Unis. Donk, n ap enfòme w. N ap envite ou, chers amis, toujou rete konekte ansanm avèk nou. Ou menm ki ap gade videyo a k poko abòne, pwofite abòne w ansanm avèk chanèl la, donk dekwa pou pa rate okenn videyo. Nou ap envite w, kòman pou w abòne, ou prale, w ap gade anba videyo a pou yon ti kote ki make s'abonner oubyen subscribe si telefòn ou an anglè. W ap klike sou li, gen yon ti klòch k ap parèt, w ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Donk nou espere sa ap pèmèt ou resevwa yon notifikasyon dans la première minute ke nou pibliye yon nouvo videyo, chers amis. Nou ap envite w pwofite, pwofite, kontinye abòne. Donk ba nou love la si ke ou apresye travay ke n ap fè a. Donk. abòne w ansanm avèk kanal la. Donk nou di w mèsi. Donk sa ke nou rete pou nou di w, nou espere ke nou ap pale trè pwochènman nan yon pwochen videyo. Babay, mwen renmen nou anpil.